Nou te pran pwojè a a kè e nou te menm o nivo CAS, nou te responsab pou nou fè distribisyon an nan tout 10 depatman peyi a. E distribisyon sa a, e nou te di ke l ap fèt atravè sant ospitalye yo, atravè sant dakèy yo, atravè azil yo, e answit atravè e dizon sant spòtif yo. E se nan sans sa, e kote pa nou, e staf teknik nou, e nou te chita konsa, nou te elabore yon ti plan. Fòk nou di w ke e gouvèneman li resevwa anviwon 1250 kès e dat pou nou distribiye nan tout 10 depatman peyi a. E nou te fè yon ti repatisyon, nou te di ke nan azil kominal yo, ansanm avèk sant dakèy yo, n ap distribiye 400. E o nivo de sant ospitalye yo, n ap distribiye 850, ki ba nou o total de 1250. E nan repatisyon an, nou di pou lwès, e sant ospitalye yo, n ap distribiye 150. O nivo azil kominal yo, toujou pou lwès, n ap distribiye 95. Pou nò, n ap distribiye 100 nan sant ospitalye yo. E pou azil kominal yo, n ap distribiye 50 kès. Pou Atibonit, nan sant ospitalye yo, n ap distribiye 100 kès. E answit, nan azil kominal yo, n ap distribiye 40 kès. Sid, pou sant ospitalye, n ap distribiye, pou sid toujou, pou azil kominal yo, n ap distribiye 35 kès. E pou sidès, pou sant ospitalye yo, 75 kès. E sidès pou azil kominal yo, 30 kès. Sant, ki se yon gwo moso pou nou, e nou konnen ke ki te vrèman touche tou, n ap distribiye 125 kès e pou sant ospitalye yo, e answit pou azil yo, n ap distribiye 50 kès. Pou Nip, n ap distribiye 75 kès nan sant ospitalye yo, e sant dakèy yo, n ap distribiye 25 kès. Pou Nòdès, n ap distribiye 50 kès pou sant ospitalye yo e 25 kès pou azil yo. Nan Nòdwès, n ap distribiye 50 kès pou sant ospitalye yo epi 20 kès pou azil yo. Pou Grandans, n ap distribiye 50 kès nan sant ospitalye yo e answit n ap distribiye 30 kès nan azil yo. Ototal, pou tout 10 depatman an, nan sant ospitalye yo, n ap distribiye 850 e pou azil kominal yo, n ap distribiye 400. Fò n di nou ke pwojè sa a, li vini de plan distribisyon, li vini de CAS, e nou menm nou mete tout resous finansyè nou, tout resous imèn nou pou n pèmèt ke nou fè yon bòn distribisyon. E bò kote pa nou tou, n ap gade, DG Edouard, e pou n wè kòman nou kapab akonpanye pwojè sa a avèk de distribisyon de kit alimantè e kit ijyenik, pou n pèmèt vrèman popilasyon an li rive benefisye grandman de pwojè sa a. E m ap fini pou m di nou ke mèsi, e nou te kolabore ansanm avèk CAS, e n ap di tout moun k ap resevwa dat yo, dat sa a, pwojè sa a, se pa pou vann li ye, se yon kado, se yon don ke gouvèneman an dekonsè ansanm avèk DINEPA, MSPP, Ministè Agrikilti, CAS, e answit Ministè Afè Sosyal.